Bon anivèsè. Ya, kamarad, n ap tande w. E se yon plezi pou nou patisipe nan emisyon jodi a. E nan kad yon anivèsè yon potorik gason k ap fete nan New Jersey, e sitou nan kominote New Jersey a. E n ap salye tout ekip gwoup WhatsApp Kay Tonton Frekan patisipe nan emisyon an pou nou kapab swete misye yon joyeux anniversaire, yon happy birthday. E se yon gwo gason, yon kokennchenn gason. Menm lè nou wè Tonton Frekan se yon nèg ki kout, men se yon gwo gason ki nan kominote New Jersey a. E nou menm ann Ayiti, nou reklame l tou kòm yon potorik gason ki desann Ayiti, ki kreye yon estrikti kote li mete diferan moun, divèjans kote, e moun ki sòti nan plizyè kote nan peyi an, li fè nou antann nou, e ki pèmèt nou vin kreye yon fanmi kay Tonton Frekan e ki pral fete 50èm anivèsè. Chak ane, misye se youn nan nèg ki toujou desann Ayiti 2, 3, 4 fwa Ayiti, e vin patisipe nan reyinyon avè nou. E se yon vrèman rasanblè, e misye se yon nèg ki kopere ansanm avèk tout moun nèt. Yes! Meni! Meni! Gade. Veni, veni, veni. Yes. Ba lòt la, ba lòt la, fè pa l la. Kite wè la. Men PDG tonton. Ah, nou konnen m pa ka montre nou tout videyo a. Sa se yon ti bout bagay ki t ap pase nan jou ki sot pase la, nan kay Tonton Frekan, nan rankont yo te fè pou fèt anivèsè m. Lè nèg yo te ensiste pou m vin lan fèt sa, pou m vin lan rankont sa, yo gon bagay yo bezwen ban m. M kontakte PM lan, m di konsa, prete m elikoptè sa nou fenk achte a. M vòltije deyò elikoptè sa, ou konnen Pòtoprens se yon siti ki pyeje li ye avèk gang, pou m kapab vin patisipe lan rankont sa. Oh my God, mwen sezi avèk akolad mwen jwenn lan rankont sa pou anivèsè m 50 ane, jodi a 16 oktòb. Youn lan gift yo ban m, se bèl ti plak sa. Nice! Wouch! Bagay sa touche kè m anpil. Pou mwen efò moun yo fè pou yo fè m trape bèl plak sa. Wouch! Ayayay! Dezyèm bagay yo te ban m ti kle. Ay. Ki gen foto m ladan. Yo ban m, kòm se New Jersey m ye, yo ban m yon bèl mayo. Avèk foto m ladan, m ka mete deyò a. Pou m fè tout sexy yo, tout timoun 2000 yo konnen. Avèk yon nèg 50 an yo annafè. Yon nèg ki gen yon berejèn 50 ane, y ap resevwa, ki plen eksperyans. Epi yo ban m bèl mayo sa. Rolando, yo make gwoup Kay Tonton Frekan. Bon, m mete l pou nou, pou nou ka bwè. Yes. Bèl bagay nèt ale. Avèk yon pakèt lòt bagay m pa ka vin ake gen lè m kite Ayiti. Nou ka wè nan videyo sa yo m ap montre la. Ooh, sa sexy. Wè, medam 2000 ka ap jwe. 5 èdtan m toujou gen feeling. Antouka, m bezwen remèsye tout moun lan gwoup Kay Tonton Frekan ki te òganize bèl ti sipriz sa pou mwen. Tonton love you nan tout kè anm. M love you nan tout kè anm. Bagay seryez. Silvouplè, pataje videyo sa. Rantre lan gwoup chat mwen sou WhatsApp, sou Kay Tonton Frekan sou Facebook. Ale lan website mwen, kay, ale lan website mwen, tontonfrekan.com. W a tape link lan pou rantre lan gwoup la sou WhatsApp ni sou Facebook. Epi nou ka voye mesaj ban m. Di m kòman nou renmen tonton nou. Nou ka salye m bòn fèt, joyeux anniversaire, joyeux 50 ans berejèn ap fonksyone san kanpe. Hey, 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 hey! Wou! Non, aktyèlman, m byen, byen apresye tout efò tout moun fè pou mwen. Pou m ka byen pase ane sa menm nan fèt mwen. Paske dènye 2 zan sa yo, yon dènye 2 zan ki te trè difisil avèk moun pwòch mwen m ap pèdi, m t ap pèdi konsa. Antouka, lavi kontinye. Gen anpil moun ki depann de mwen. Gen anpil medam ki bezwen pase anba woulo konpresè a. Tonton la pou rann sèvis. Pandan m ap prale, m ap lage yon dènye videyo de 2 moun k ap fete fèt mwen ki responsab mesye sa w wè la jodi a. Manman m ak papa m k ap danse. Yes! Love you people. Oh my gosh!